Yon jenòm ki t ap mande, apre yon ensidan te fin pase nan lavi l, kote sikatris la pa t janm efase. Men l te bezwen kèk moun bò kote l ki te pou remonte moral li, pale avè l, fè l pran kouraj, eseye fè l bliye tout sa k te pase yo. Hum! Anpil fwa w konn wè yon moun sou chemen w, ou wè l ap mande. Men w pa konn kisa l genyen de byen lakay li. Oubyen w pa konn ki bon moman l te pase deja. M ap envite w gade videyo sa. Mesye dam, eskize wi, silvouplè, nou pa gen anyen la nou ban mwen? Kèk jou m devan la, m pa gen anyen non. Silvouplè, nou pa ka ban m yon bagay? Ann ale. Mon cheri, Bondye fè nou gras, nou gen manje, nou gen kòb. Gade vini, gade kote l ye, ou pa konn depi kilè l la. L ap mande, poukisa nou pa ka oblije di bay ba li? Se mwen ki fè l ap mande, enben gen sa w ap fè, gade, men kle a. Antre anndan an, e gade bò fou a, w ap wè yon sachè fatra. Pran l pot ba li, fè rapid. Ki fatra cheri? Sa l pral fè avèk fatra a? Li gen po fig ladan l, li gen po bannann, e anplis li gen pay bwa. A manje, mande l ap manje. Fè rapid, m pa la ankò. Sa pa mwen pote bay. Se mwen k ap mande a. Ann al pote l ba li. Mèsi anpil. Mèsi paske sa fè lontan m la m ap mande, m pa janm jwenn yon moun ban m anyen. Nou se premye moun ki fè m gras. Mwen kwè ke nou p ap pèdi sa. Bondye ap beni nou plis. Paske lè w bay, li soti nan kè w. M panse ke Bondye ap beni nou, l ap ban nou plis mwayen. Pou ale non. Men flè sa. Se li m te genyen pou tout byen m. M chwazi ban nou l, nan chak fwa ke nou gade l, n a sonje gon moun nou te fè byen. N a kenbe l, l ap rete meyè souvni pou nou. N a sonje gon moun ki t ap mande, nou te fè l yon gras, li ban nou l. Men poukisa se flè w chwazi ban nou? Flè sa, mwen chwazi ban nou l, paske mwen sonje nan tranbleman de tè 2010 la. Pandan m ap sot travay, m te gen yon ti mwayen nan pòch mwen. M t achte l pou m te pote ba madanm mwen. Tranbleman de tè pase, li kraze kay mwen, li kraze machin mwen. Madanm mwen mouri ak tout pitit mwen. Se sèl flè sa a m te rezève kòm yon byen. Se sèl li m te arive genyen. Kòm nou se sèl moun ki fè m gras, ki ban m yon bagay, se sèl flè a m genyen kòm tout byen m, mwen chwazi ban nou l. Paske lè w bay sa k sot nan kè w, mwen konnen ke sa nou ban mwen an, li soti nan kè nou. Se li nou genyen, se li nou ban mwen. Ebyen se sèl flè a mwen genyen, mwen chwazi ban nou li. Nan chak fwa n ap gade l, n a sonje. Paske. Sa bon nan men. Oh oh, sa l gen la? Gade tenten. Kote l? Ale. Oh, sa k ap pase la? Fè wout ou m fè wout mwen. Oh oh! Nou wè reyaksyon misye? Pandan tout lane dam nan te gen avèk misye, li pa t janm ofri l yon fwa nan vi l yon flè. Li pa t janm montre l sa k rele lanmou. Nou wè? Se konsa dam nan pran men jenòm nan, li al avè l, mennen l nan chòp, remonte moral li, reaprann li. Fè l konprann ke lavi kontinye. Konsa yo vin renmen, lavi a bèl, gad kòman y ap mache, se kè kontan nan relasyon an. Pa kont, li kite ansyen mari li ki te gen mwayen. Sa montre ke yon moun ka gen tout sa l gen bezwen, men depi w pa gen lanmou, kòmsi rien n'était. M ap envite nou swiv. Oh, Rose! Rose! Vin pale w! Kòmsi e pa pou ti mandyan sa a ou kite m nan? E, e pa li menm nou te wè lè nou t ap pase lòt bò avanyè a, devan lakay la? Wi, wi, e li menm. Wi, sa k pase? An, pou sa ou kite m nan? Kòman fè nou menm nou pa konn gou bouch nou konsa? Pou sa pa konn gen bouch, pa konn gou bouch. Ou bay m te chèche lè ou menm. M pa jwenn li, pa paske w gen bèl machin, bèl kay, ou gen lajan, ou panse sa se lanmou. Se pa sa ki lanmou. Mwen chèche bagay lakay mwen jwenn li. Kòman fè men w pa konn lanmou? Ou pa konn lanmou? Ou wè jan m bwòdè, jan m bwòdè m santi bon. Ou pa konn. W ale vre? Videyo sa a aprann ke nan lavi, richès, bèl kay, bèl oto, tout bèl bagay ke w te ka posede dan lemond, men si w pa gen lanmou ak sajès lakay ou, ou pa konn kòman pou w trete madanm ou, se kòmsi ou pa t fè anyen. Dam nan te gon bagay ke l t ap chèche depi dèzane ke l avèk misye, men l pa t janm jwenn li. Jis pou m di w ke lè w gon moun nan vi w, se pa sèlman byen materyèl, pa sèlman bèl oto, anpil lajan ki konte, lanmou an konte. Pataje videyo sa a pou plis ankourajman. Enspirasyon de Rosemond Jean Bart.